Hello, bonjou, bonswa, sa k ap fèt? Se Bella Wendy Amoney ki antre lakay nou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo avèk tout nouvo abòne mwen yo e mwen salye tout moun ki pral gen privilèj pou gade videyo sa. Jodi an remèd nou vin pale de li de tansyon wo. Se pa tansyon ba non, tansyon wo. Pou moun ki gen tansyon wo k ap soufri. Paske mwen menm nou konnen mwen menm se tansyon wo mwen fè. Ebyen kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon bon militon. Mwen gentan kale militon m. Mwen lave l, mwen kale l deja jis pou videyo a pa t twò long. Ou pa bezwen fè l avèk yon grenn guys. Sa se lòt bò an. Mwen pran yon bò ladan l. W ap bezwen yon sitwon. Si toutfwa ou pa fè asid, ou ka itilize yon sitwon. Men si w fè asid, sèvi avèk yon bò nan sitwon an. Epi w ap bezwen siwo myèl, epi yon bidon dlo, oubyen yon lit kèlkonk, oubyen yon kola, m pa konnen pou Ayiti. Men si yon moun isit, tankou oubyen ou gen bidon dlo sa, ou sèvi avèk yon bidon. Ok, ann kòmanse pou videyo an pa twò long. W ap pran militon an, w ap koupe l tikal pa tikal, paske se blende ou pral blende l. Si yon moun gen chanèl pa l tou, mwen toujou di nou sa, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a, abòne avè m, m ap abòne avè w back, konsa nou va rive. Paske si w abòne ansanm avè m, mwen menm m sipoze ba ou l back an retou. Paske w pa ka abòne avè m, mwen menm pou m pa abòne ansanm avè w, se pa sèl mwen menm ki gen chanèl, ok? Ou mete militon an nan blendè, kounye a ou vide dlo. Ok. Epi kounye a m pral blende l. Sa k fè m p ap blende l an prezans nou guys, mwen toujou di nou sa guys, paske blendè an vrèman fè bri. Ok, m pral blende l, lè m fini, m ap montre nou kòman l sòti. Ok guys, la li fin blende, nou ka wè li vrèman fen, paske blende l anpil, paske ou pa pral koule l nan paswa, ok. Lè fini w ap pran yon vè oubyen yon tas, w ap vide mezi ou ka bwè, paske fò w ta bwè l chak maten avèk leswa avan ke ou dòmi. Si toutfwa rès la rete, ou ka mete l nan frijidè. Sonje m di nou, si w fè asid, ou pa bezwen yon grenn sitwon. Men si toutfwa ou pa fè asid, ou ka sèvi avèk yon grenn. Ok, mwen menm mwen pa bezwen yon grenn. M ap mete yon bò sitwon. Sitwon an pa gen grenn, guys. Si li te gen grenn, mwen t ap itilize paswa jis pou m ka koule l. Ok. Epi w ap bwase l pou sitwon an ka byen demye ladan l. Li vrèman, vrèman, vrèman bon, guys. Eseye l, n ap ban m repons. Si toutfwa ou gen remèd doktè w ap bwè, epi w ap ajoute yon kiyè siwo myèl. Siwo myèl mwen an fè glas. Si toutfwa ou gen remèd doktè w ap bwè, pa pran l pandan w ap pran remèd doktè a. Si w ap fè yon semèn pou pran remèd natirèl sa, fè yon semèn pa bwè medikaman doktè a. Ok, paske ou pa ka ap itilize remèd natirèl pandan w ap pran remèd doktè a. Pou tansyon, wi, mwen pale, m pa konn pou lòt remèd yo. Men pou tansyon, paske mwen menm, mwen di doktè mwen ke yo ban mwen yon remèd natirèl pou m bwè. Li di m, anben, pandan m ap pran remèd natirèl la, fè yon ti poze sou medikaman m ap bwè a, epi pou m ka itilize remèd natirèl la pou m wè efikas li. E mwen fè sa vrèman vre, mwen wè li bon. Lè w fin bwè l, aprè yon 30 minit, 35 minit, w ap santi w nòmal si tansyon an ta monte. W ap byen vire l, byen bwase l, jis pou siwo myèl la ka byen fann ladan l pou l pa rete tache anba vè la oubyen anba tas la. Epi lè fini w ap bwè l. Ok guys, la mwen fin bwè l, li vrèman bon. Epi aprè, w ap pral fè yon ti kouche pou ka repoze w, pou ka santi w mye, pou ka santi w soulaje. Paske li vrèman, vrèman, vrèman bon guys. Paske mwen pa ban nou, e sa k fè w wè m bwè l, m montre nou kote mwen fin bwè l e m parèt tèt mwen, menm si nou pa wè vizaj mwen pou nou ka wè ke mwen bwè l. Li vrè, vrè, vrèman bon guys. Sitou pou granmoun yo ki soufri tansyon, li ap ede nou anpil, paske remèd natirèl yo vrèman bon. Gen anpil bagay lakay nou ke nou ka itilize, ke nou pa menm rann kont sa. Pa kont, nou gen bagay lan la pandansetan n ap soufri, nou pa menm konnen. E sa k fè, lè tankou la nou jwenn videyo sa yo, nou pataje l, li vrèman bon, li sove lavi yon lòt moun k ap soufri avèk yon maladi. Ok guys, si n te renmen videyo an, pa neglije abòne, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. Mwen pa vle nou soufri. Depi w fè tansyon, bwè l, l ap ede w. Ok, bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Bondye beni nou. Rete ak Bondye. Bye bye.